maten li di m pou m sòti, epi kounye a w ap chache m m pa ka jwenn li, ban m rele l. Bon m ap rele l m pa ka jwenn li. Bagay m rayi wi. Ebyen nèg poze men nou konnen sa k genyen menm apa. M pa gen kontwòl ou menm non menn. Ah misye w konnen nèg atè plat gran may li ye menn. Ah monchè men nou konnen kesyon sa ba maladi sa menn li pa janm gen kontwòl ou menm. An monchè, ou gentan konnen nan bay maladi sa menn nèg pa soti, nèg rete tèt frèt ou konn sa m di w la e frè. Monchè bay maladi sa bay anpil pwoblèm vre wi menn. Oh shit, yo an palan de sa menn, banm nouvèl ti medam yo non apa. Nou konnen nou la men nou konnen depi lontan nèg nou ap met gran may men nou konnen bagay. Ah monchè ou gentan konnen gran may li ye frè. Men pa gen danje non apa. Depi m maten ou fèmen plat ou di m ap sòti epi m pa janm wè w. Cheri eskize m bebe eskize m eskize m. Men anvan w fache cheri ti jan mande m esplikasyon ok. Non m pa renmen sa w fè m non fè m met rad epi m ap tann ou m pa ka wè w. Kòman w ye? Cheri m trè byen ou menm kòman w pase jounen an kay la? Anfòm e pou ou? Kèt cheri eskize m dèske m te di w n ap sòti m vin twò ta men e pa fòt mwen. Fòt kiyès? Fòt mwen? Non. Non, enposib, e pa fòt ou, e fòt mwen. Konprann, konprann. Monchè, m te di konsa m te gen yon zanmi m ki t ap vin isit. Ti gimik sa fò, m rive sou li. Oh, sa w menm, ap rive sou li. Lage. Epi yo, bout bagay wi. Ebyen se koz de misye ki fè m pran tout pakou sa yo. Paske m te rive kot blòdè m yo anba, yo di m konsa, yo gen yon moun ki konn pase moun. Vin isit, jis m rive kot misye, m pale avè l. Bon, okontrè lage kòb la m vin dèyè la. Sa vle di ou pral pran yon kongo vin met nan kay la la? Sou kont mwen? Mwen pral lave vye rad li yo tou mwen pral Li pa sou kont ou cheri. Cheri li pa sou kont ou. M pap ka asepte sa. Bebe, tande m, tande m, kalme w, ok. Tout moun deja konnen kòman Sendomeng ye. Jis nèg la mande m èd, m al nou ansanm depi Ayiti. Ban m di w, ou konn kòman kongo ye? Yo bezwen moute, y ap ba w bon pawòl, men depi l rive, kiyès ki pral ka korije l? Epi tou, m pa pral boule zong mwen, m pa pral boule plim mwen, menm pou m vin fè mwen yo a kongo nan kay la. Men cheri, bagay yo pa gen le chwa. Si nèg la vini, depi sou premye mwa travay nèg la sipoze lwe yon kay pou l rete, e konsa la yo ye. Men avan l lwe kay sa l ka plis bat mwen paske depi. Non cheri, sa pap ka fèt. Misye son nèg mwen konnen depi Ayiti, son nèg ki cool nòmal. Ou konn sa m di la? Ansanm nou leve nòmal. Jis m pale avèk pastè a, pastè a di m konsa l ap tann kòb la demen si pou l ka vin a misye. Sa vle di se kòb la m chache? Kòb la menm m chache la. Kòb la ye la menm. Well, misye di m 8000 goud. Lè m negosye avèk misye, li ap prete m nan 7000 goud. Sa w ap fè la? A ou vye ba li, m pa gen le chwa non. Men ba li nan kòb mwen gen la. An men sa w fè cheri paske kòb nan menm nan. Men m pa fin konseye w voye chache l non paske kongo se konsa yo ye wi. Waw. Cheri m konprann, ou gen tout rezon w, men eseye konprann mwen tou. Menm jan ou menm ou te ka gen yon zanmi w ki mande w èd, ou dwe ba l èd. M pa ka kont ou. Men ok, pa gen pwoblèm. M te gen yon ti kòb la, men lè l bat ou, pa di m non. Non cheri, sa p ap fèt. Men m pa menm bezwen konte l ditou. Depi ou konnen m kwè nan ou, depi ou di m pa bezwen konte l, m gentan konnen tout bagay nòmal. Ou e labank m ta wale m al depoze kòb la, kòm ou mande m. Ah men e kòmsi labank ou mete la cheri, depi nan menm ti labank, se pa si m ap remèt ou. Hey, demwazèl. Salut bèl ti fi. Salut. Kòman ou ye, anfòm? Anfòm wi, ou menm? Anfòm. Eskize m wi difèt ke mwen deranje w, mwen rete w sou wout ou. Men m ta santi m fè tèt mwen yon pran tò, pou ta m ta yon bèl timoun konsa pase pou m pa ta felisite l pou bote l. Oh wow. Silvouplè, sa p ap deranje w si toutfwa w ta di m kòman ou rele? Wi. Jennifer. M felisite w wi paske w gen yon bèl non. Mèsi. Mwen pa se gason. Mwen pa konnen si toutfwa ou prese, sa p ap deranje w si toutfwa w ta ban m nimewo telefòn ou, jis nou ta kontinye pale. Oh, m fè gwòg, m gentan ba w nimewo telefòn mwen, m pa rekonèt. Men sa pa yon pwoblèm, si bote w atire yon moun ki renmen w, m pa kwè sa se yon pwoblèm. Jis, m ta jis renmen gen yon kontak ansanm avè w. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò, mèsi. Dakò. Dakò, Jennifer? Dakò. Monchè, sa se valiz Kongo a. Nèg la voye dèyè a. A e valiz li a. Li gen mayo, pantalon nòmal, li voye pou misye, misye ka moute. Ok. Se la m te di m ta pote kòb la pou ou tou. Ok. M tou pote kòb la vini pou al dèyè misye. Ah, ou son bon nèg. Wi, men sa e lajan. Ou pa gade pou wè konbyen li ye. Ou pa pran kòb manke nan men moun? Ou mèt tcheke, mèt tcheke. sa. Anben, mesye, konkou a ta sipoze la, wi, bòs la. Byen bonè. Pa gen pwoblèm. Byen bonè. Kwè nan ou. Byen bonè. Ba m sèvis kwè nan ou, sa, sa. Ok, baz. Anben, ok, patwon. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Byen bonè. Kòb la kont men. Ya. Ya. Ya, bro, valiz la lou, men. Jan kongo sa yo frekan la, men. Kounya jan bagay sa di la, la, ou pral mennen nèg la vin nan tè a la, kounya la, l pral panse li se wa la. Bon, ou konnen nan pawòl chak kou klere pou jo. Nan moman depi m pa ka vini avè l, kòb mwen nan mouda m deja, m ap tou kite l sou fwontyè. Sa k pase menm bebe, depi avanyè m envite w pou n fè yon ti soti, m ap rele w m pa ka jwenn ou, sa k pase menm di m non. Bebe, kote sè m nan m soti la wi. Ou te soti avè sè w la? Ebyen pa gen pwoblèm, menm kote nou konn abitye rankontre deja m ap tann ou pou vin kote m la paske m bezwen w pou kèk bagay m ta renmen esplike w. Kote nou konn kwaze an? Ah pa gen pwoblèm, menm nan wout m ap vini bebe. Enben ok, m nan wout m ap vin kote w. Hi bebe. Oh, sa va? Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? M pa wè w. Ah non, m bezwen w pou n pale. M ap rele w m pa ka jwenn ou, sa k pase menm? M pa okipe w. Ou pa janm rele m menm, m pa janm tande w bagay. Ah m pa renmen sa w fè m nan menm. M pa apresye sa menm. Non. Kanpe la, la ou toujou gen gwad k ap pase la. Kanpe la. E fout, kanpe la. Toujou gen gwad k ap pase la, la sa w liye machin li ye. Kanpe la. Talè, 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 talè. M pa konn pale lang nan e si. Talè, talè. La toujou gen gwad k ap pase la. La sa w liye machin li ye. Non, ou kanpe la, kanpe la, kanpe la. Ou p ap kouri kite m pa sa. Kanpe la. Talè, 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 talè. Ah ou konnen bebe m la. I know. E pa fòt mwen e telefòn ou an depi avan yè m ap rele w m pa ka jwenn ou. Ou toujou gen abitid ap met telefòn ou sou silans. Ou konnen ke ou se yon moun ki nan vi m. Bon sa m pa nan bagay sa non mwen menm. M ap plede mache anpil. E pa ale kite. Fè do la, fè do la. E jan m pral fè travèse. Fè do la. Pou m pe la. Fout vini. Vini. Zanmi m nan ban m. Bon. Vini. Fout gade yon tenten. Vin kenbe pou mwen m pase non. Kijan pou m kenbe pou ou a? E jan m ap fè pase. Fout ale kite w. E pa ale kite bòs la. Fout an ale. Mwen pa nan bagay sa non. Fout fè rapid. Gade yon tenten. An ale. Fè vit. Ale. Bon, m kòmanse grangou bòs la. M kòmanse grangou. M ap leve chye raje. Ah m konn sa baby pa fasil. Non ou pa konn sa non ou pa konn sa. Ou wè pou mwen menm, pa gen lòt fi ki egziste ankò. Se sèl ou menm ki egziste pou mwen menm. Serye ou serye? Bon m di w wi. Non m pa janm tande w anyen ditou depi lè m depi lè m reponn ou an m di w de wi m ansanm avè w m pa janm tande w menm menm. Ah baby ou bon ou konn mari w la. Ou konn mari w pap twonpe w. Ou konn sa deja. Ok m ta swete sa. Apre sa kòman e kòman nou ye maladi a sa fè maladi a. M la sèl ou menm ki te manke m depi avan yè ou lage m m pa ka wè w. Toujou se kòmsa toujou se konsa. Ou serye? Apre sa sak rive menm kòman semèn nan te ye pou ou? Tout bagay te ok e pou ou e fanmi w? M la tout fanmi yo la. Ok. Ay, nou gen lontan nou pa fè ti flannen. Wi, apre sa kòman nou tande pou? Ah, cheri, ou konnen, depi m te nan travay la, konnen avan mwen panse, konnen depi m pa bò kote m soti, m pa. Mwen menm tou, m byen di w mwen nan kay la, e kòmsi anyen pa enterese m non. Ah, sa e pa zanmi m nan ki chita anlè a? Oh. Stéphane, wi. Men kouman fè wè sa ye? Tem tounen al sonde m. N ap chita bò kote w lòt bò a. Ok. Konsa. E kilè n ap rive menm bòs la? Ah, e mwen k ap mennen w, lè m rive, lè w rive ou rive. Jodi a yo fè nou 2 jou nan wout wi. Lè w rive ou rive, lè w rive ou rive. Jodi a fè nou 2 jou. E pa mwen k ap mennen w? Ou te di sou 2 jou n ap rive. M pa nan bagay, m pa nan bagay sa. E mwen k ap mennen w, lè w rive ou rive. Zanmi nan ba w lajan li, li di se sou machin ou ta ba l dèyè m. Men, men m gen 2 jou nan wout dèyè m. poko pase menm sou yon moto. Ki nan vi menm m ap chèche yon bagay pou lòt poste w apa. Yo, tout bagay tonbe apa. Pa gen menm tout bagay nan men. Pa fè sa monchè, ou konnen nèg pa fè renmen. Sa w konnen ou pa jwenn nan la menm. E sa k pase menm? Monchè, mwen t ap met may men. Sa vle di, depi yon nèg ap met may sou m te fè yon vire, m te ka ba w yon sòt, yon sòt de libète men. Ni papa, nimewo tonbe frè. Wè ti grenn sa m ap bon sou li kanmenm. Wa nan rans non. Pa gen cho non frè, ay nan tou varye. Enben, m te mande misye 8000 peso, e 7000 peso l ban mwen. E 7000 peso l ban mwen. E 7000 peso l ban mwen. Gade monchè. 7000 peso. Epi ou fè m ba w 3000 dola m nan ankò. Enben. Ou pa t ap di m sa. Enben. M ap di l sa. Oh, ki mele m. Mwen m ap fè yon ti poze la bòs la. Mwen m santi m pa ka mache ankò kounya. Enben, sa fè. M ap fè yon ti poze la. M pa nan bagay sa mwen menm. Ou ret la? M ap poze la. W ap poze? Yo peye w kòb ou pou vin avè m. Ou pa ka fè m pase mizè. M pa fè w pase mizè. Ou pa konn Sendomeng chak koukou kreye pou jwe w. Menm ke. Dayè depi m te ka kite w la wi. Dayè depi w gentan vin la, depi e Sendomeng ou ye la, m te ka kite w la. Menm ke Sendomeng tout koukou klere pou je w. Men m ka klere je m pou lajan m nan mwen menm. Ou ka klere je w pou lajan w nan? Wi. Enben klere je w pou lajan w nan. Pa gen pwoblèm, klere je w pou lajan w nan. Gade yo. Bèl mawi an mwen. Kòman yo mawi? Gade kòman yo bèl. Kòman nan depi avan yè. Kaka w ap fè maladi sa fè nèg pa wè nèg. Men, pa gen chwa non papa, li apre nan ti domèn nan kòman bagay yo. Met chita la pou n fè ti pale. Se sèl bòs mwen depi avan yè, li pa janm wè mwen. E, di m byen, kòman jere mouvman yo menm menm pandan moman sa menm? Nan moman pa. Atis la. Sa k gen menm? E pa depi avan nou fin pale a m pa janm wè nou menm ankò mesye. Ah nou la. E kote lòt blòdè a m pa janm wè misye. M tcheke nou nan baz m pa janm wè misye ankò menm. Misye la menm. An palan de sa menm mwen m bezwen misye m pa ka wè misye. E sou menm kote nou t ap pale avan ya menm. Sa w wè an nou kite medam yo la nou ta fout pale lòt kote. Ebyen ann fè sa nou menm. Sa ye. Cheri, m ap vini cheri. Ok amor. Talè. Ok. Bagay yo pa konsa non bòs la. Kijan yo ye? Si m pa lajan ou pa ta fè m pase mizè konsa. M pa fè w pase mizè. M pa mennen w Sendomeng? Si m kite w la e Sendomeng m kite w? Nou poko rive. Nou poko rive? Non. Enben, w a di m, w a di m sa w ap fè. M mache twòp bòs la. Ou mache twòp. Enben, bon, ou poko mache, ou ko mache, ou poko mache. M pa nan bagay sa. Se epi tou, zanmi m nan di li te voye yon valiz a tout rad mwen. Ou pa ban m youn. Men sa w ban mwen. Avè yon mayo ladan. Lè m rive m ap di sa pou ou. Enben sa l te ban mwen, e li m ba w. Talè m pa fout pran l. Wi men, e de sijè m t ap pale w la men. Tout bagay yo gentan prè pou konkou a men. M pa konn kòman bagay sa n ap jere sa non men. Kijan w ap jere sa la menm? Kèt, m gentan bay boukong nan kòb la, m voye rad pou misye moute, men m gon lòt pwoblèm. Ki pwoblèm ou konnen m gen la kounya menm? Sa k pase menm? Madanm mwen, fason lè m pale l afè de kongo a menm, manzè gon yon fason l pale ansanm avè m, kòmsi m gentan sispèk manzè p ap asepte kongo a menm. An palan de sa pitit, kòman w ap dewoule ak mennaj ou? Ah, ou konnen, Nina, ou konnen depi m fèt renmen yon damou, m santi m an jwa. Ou damou vre wi, men ou te chanje kay la, ki kote ou rete kounya? Ah, kounya pitit, m rete yon kote ki rele Konsòl. Ah, m konn tande pale de ri sa wi. Se la m rete. Nenpòt lè a fò m al wè w. Talè, fanm lan pa vini. Wi, alo sista. Kòman w ye? An ou bezwen m pa lakay la la non. Ou sonje kote nou konn chita? Sou ti plas la kote m toujou ye avè w la. Se la w ap jwenn mwen wi. Vini m ap tann ou la. M nan pa yon lòt ti zanmi m la. Ok. Ok sè m, sou menm ti plas la? Dakò m ap vini kòkòt. Gwo pwoblèm ye vre nan sans sa wi. Pa gen fanm ki ta va sot ti bagay sa. Kèt, bagay yon ti jan raz anpil la. Epi tandiske m gentan voye kòb la. Ebyen sa w deside fè menm nan sans si madanm ou pa dakò? Ebyen kòm se blòdè m ye menm, se ou m tcheke pou ban m yon konsèy nan sa menm. Ah ou konnen kolòn mwen ye vre, pa t ap gen pwoblèm nan sans sa, bon ou konnen m gen madanm tou. Kèt! Men sa n ap fè menm, n ap oblije tcheke lòt blòdè a menm. Ebyen lòt patnè a menm pou n tcheke menm. Ah men yon fwa li ye, nou tou fè sa rapid tou. Ann fè sa. Kòman pou pran nan bòs la? M pa fout pran l. Mwen m di w m p ap mache la, m grangou. Ou grangou? Wi. Kòm m pa t gon ti bagay la, ban m gade non. Nan lavi ou konnen, menm si sa, ou konnen, ou konn grangou tou. Gade ti limena, gade kòman l bèl. Kòman l rete? Kòman w fè bèl konsa? Mwen pi bèl pase sista. Abi, ou pa ban m pou pi gran. Ou fè efò sista. Di m non, kòman w dewoule menm? Pitit la, ou te byen rele m pitit, m gen zen pou ou. E an palan de sa, m gen zen pou ou tou wi pitit. A men sa w ap fè, w ap esplike m anvan oubyen w ap esplike m anvan? Ban m di w anvan. M sot kwaze avèk ti mawozo la cheri, men san m pa mache pou li, m pa renmen l. Sa e kale tèt bòl. Kale tèt bòl? Sèl ou m gen kòm ti sè m pa ta renmen pèdi w non. Medam, atansyon! A poze w, a, ou pa konn kiyès ki Jennifer a? Sèl ou m gen kòm ti sè m pa ta renmen pèdi w. Poze w sista, ou konn kiyès ki Jennifer. Ou konnen mwen m pa fè ti gason, m pa fè lòt pitit ankò. M zanmi avè l lontan, lontan, lontan. Sèyèman, pale l tande. Oh, m pale, si l vle tande m, li ka mouri ti bagay sa yo, m ka jere ti bagay sa yo. Ok, ban m esplike w zen pa m nan pitit. Zen pa w la, e tèt nèg ou bezwen kale ou ka mouri, pa m nan menm pitit. Mari m nan m genyen an. M pa prezante w li non, paske m fèk la sa avè l. Men kou w wè l, m pa kwè w ap renmen l non, men mwen m renmen l. Sa w konnen m gen la? Yon ti kongo l ap voye chache Ayiti wi. Vin mete nan kay la pou m ba l manje, pou m lave rad li wi. M pa t konn sa. Oh, ey! W ap pran bagay sa nan men l? Oh, m pa asepte non. Bon, kòm lè kongo sa vini tou, m ap pran l ap zoklo. Fò e kay la l ban m. Jan lè yo fèk sot Ayiti, yo mete yo dousman, annapre yo gaye. W ap pran sa nan men l? Te gon ti dam te genyen, li voye chache yon kongo Ayiti. Li di m tan yo kaka anpil. Lè kongo kaka, men yon bokit dlo pa ka desann li pitit. M pa konn sa m pral fè. E pa sa ankò. Yo manje anpil. Mezanmi kote m gen manje? M pa t ap pran sa nan men l. Bon ti kòb m deja genyen, se sa m t ap fè, paske anba karantèn sa, Men se tout kote fò m wè l wi. M ap montre w li, m ap montre w li. Sa w konnen pou w fè? E tout lasent jounen leve, kwaze pye w rele Kongo a, m bezwen dlo, pot dlo pou mwen. Tout bagay bale, pote dlo, pote dlo, Kongo e gwo tòk yo mete pitit, li k ap lave yo. Menm veso e ou pou fè l lave, pase swa, ou tankou prensès pou chita nan kay la. Manje a, l ap pote ban mwen sou kabann nan. Pitit, hey! Kounye a men n ap leve la menm. Ebyen ann fè sa nou va fè. N ap fè sa yon fwa men ann rive kot medam yo menm pou n al fè yo menm. Oh, apa la te gon twazyèm moun ankò? Wi, e ti sè m lan m pa t ko prezante w li non. Oh, mwen manke di la mwen envizib wi. Non, l pa envizib. Ti sè m cheri, kòman w ye? Trè byen, oh, ou anfòm wi cheri. E wè. Men cheri, sa w konnen lè a rive men lè a. N ap lage. A men la wè. W ap pran bagay la avè l oubyen? Ou pa ka kenbe l la pou kò l cheri, fò w di sa ansanm avè l. Blòdè pa m. Fò m di la men, n ap tcheke blòdè a tousuit menm. N ap fè w bal. Tèt frèt wi men. Ya. Bon, sonje m te gen yon ti bagay la wi. M p ap ba w anpil ladann non paske mwen, e pa mwen ki pral okipe w nan Sendomeng. Kòman ou p ap ban m anpil la? Li pa t gentan di m fò ou t ap ban m manje? E sa sa ye la bòs la? Ou pa bezwen? E ti bagay plat sa yo? Mwen m pa nan ti bagay plat sa yo. Men monchè li gou. Mwen m pa nan ti bagay plat sa yo. Ou pa bezwen? Fò w goute l anvan. M pa ladan. An, ou bezwen touye m nan raje a? Ou pa bezwen? W ap goute l anvan bòs. Aprè m pa bezwen. Men. Ou pran, jan w fè pran yon sèl. Kounya m ka manje. E o, e ki jan sa rele bòs la? Sa rele cornflakes. Konflè? Cornflakes. Cornflakes. Yep, yep. Ah, ok bòs la. E pa ou bon nèg ou te ye. E ou menm ki pran m pou fake? Ou gen ti bagay la la, ou kite m ap pase grangou ou pa ban mwen. Men pa t pou m te pote l. E pa t pou m te pote l. Li te di m w ap ban m manje. Ou pa t konnen pou te mache a manje w? Li te di m w ap ban m manje. Epi, sa pa ka pran pou mwen non menm. E li gen la, w ap fè sa w konnen? Men pa konsa bagay yo ye. Ban m fè w chita tou papa. Talè n pral ale pase m bezwen rive, m al mete w kote kay misye a la. Non, rive m bezwen rive. Nou pa prale twò vit la non. Tande, la fò m gen bwat, nou pa prale twò rapid paske M pa vle pou yo pran m non konsa. M pa vle pou yo pran m non. Non, la pa gen chèf. Ann ale, ann ale, ann ale. Wè lari a la? Ou bezwen ale, wè kay.